Souvan nou konn wè lè yon relasyon kraze, kòman sa konn detwi yon moun. Gen moun ki bwè klowòks. Wouy! Gen moun ki bwè gazolin, sèl alimèt yo pa pase. Gen moun ki konn prèske fou pran lari. Gen moun se kleren yo bwè. Daprè nou menm, kisa nou panse ki fè moun nan aji konsa? Lè w t ansanm avèk moun nan, kounye a moun nan twonpe w, li kite w, l al pran yon lòt moun. Pou ou menm, w ap panse nan tèt ou. Lè w ap frape avèk moun sa, kòman bagay sa konn bon? W ap panse avèk tou lè pozisyon, epi pou al gade moun pa w la pral bay yon lòt moun tout pozisyon sa yo. Jan sa te konn bon pou ou pou wè moun sa pral fè l bon pou yon lòt moun menm jan. Men pwoblèm nan. Se sa ki deboulonnen tout sèvo w. Tout vis nan sèvo w deboulonnen, tout devise nèt. Se sa sèlman. Se pa anyen ankò. Se panse, jan lè ou konn ap fè moun sa mate, konsa l pral fè yon lòt moun pral mate l tou. Jan l konn ap rele w ti manmi, ti papi. Ti bagay sa yon lòt moun ki pral tande. E tout sa wi. Lè nou tande yon moun fou paske yo kite l, tout maladi rive l paske yo twonpe l la, nou genlè konn se pou yon lòt bagay. Se panse jan dous la te konn bon pou li epi pou l wè menm moun sa pral fè yon lòt moun dous konsa tou a. E sa k tout pwoblèm nan. E pa anyen ankò non.